dezyèm pa w atè. E, pa gen madanm nan kay ansanm avè w. Bagay la pa sèlman toujou yon bal. Men kounye a la, m leve pa w anlè, m pa w atè, e men lakay la, e pa gen anyen. E m byen di w, pa gen vwazinaj nan zòn nan, m ka mande prete. Konprann? Paske mwen menm, mwen menm, si m tankou m pa gen m prete, apre m ta remèt. Sa bon pou mwen? Men, m gon konpè m la, konpè m Lopiso. M pral eseye tcheke misye pou mwen. Mwen si ka koute mwen yon 2000 goud. Men m fè yon ti mache, m a voye madanm nan fè. Paske si m pa fè sa, bagay la pa bon pou mwen menm menm ditou ditou kounye a. E yon gwo makarèm konsa, hen, pou w leve maten ou pa jwenn anyen pou met nan dife, hen, ou gen madanm, l ap gade w mache. Bagay la pa bon. Antouka la, m pa rele madanm nan la pou mwen fè men ide a m fè a. M al kote konpè Lopiso. Lovely! Lexi! M ale w cheri. Bon bon. Lovely cheri, men tou. Pandan m chita la, Sa k pase? On ide m fè la. Imajine w, lakay la, li pa gen anyen. E pa gen vwazinaj nan zòn nan la pou m ka mande prete. Sa vle di yon ide m fè, kòm m gen konpè m Lopiso, misye konpè m, misye bare misye nou byen anpil, e konpè m, m ap al kote misye pou m wè èske li ka prete m 2000 goud, pou m soti mache, m a voye fè. Tankou m ap achte ti, tankou ti bagay pou nou ka manje lakay la, pou atake m gon ti kòb. Men bagay yo pa bon vre, ou pa konn ap rete lakay la, si w ap al pou bay, degaje w pou wè kisa w ap fè, paske yo pa nan lakay la menm. Antouka la, m pral kote konpè Lopiso la. M pral wè si m wè misye lakay li a. M pral kote misye, pou sa voye ti kòb la. Ebyen dakò. Pou sa, si n a fè dijans lakay la. Ebyen dakò cheri, fè sa. Ache. Bagay yo pa bon pou mwen menm, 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 menm ditou bagay yo pa bon pou mwen. Yo pral gade sa pou m ka fè nan kizin nan. Bon, kòman sa ye non? Kòman Lopiso? Sa k gen la menm? A nèg la ap swiv. Ki jan bagay yo ye? A nèg la move lavi. Ki jan madanm nan ye menm? A madanm nan la, l ap gade move lavi k ap frape nou Lopiso. Ok, ok, fiyòl mwen ki jan ye? Ay avèk manman l. Ok, ok. Silvouplè, kote m ta prale la, ou konnen vwazinaj yo, m pa twò kole twò pre ansanm avèk yo. Wi, m konn sa. Sa vle di si m gen pwoblèm, e pa tout pwoblèm m ka adrese yo. Non, non, non. Men ou menm kòm konpè m, wi, monchè, pa selon bagay la, m ka adrese w ladan. Sa vle di pou m di w, se, pou m di w lakay la monchè, m pa gen anyen lakay la menm. Ou konprann? Wi, non. M pa gen anyen lakay la, m pa gen anyen lakay la, anyen lakay la ou konnen. Sa vle di la m te, m tonbe nan lari la, m di madanm nan m tonbe nan lari la. Vwazen an p ap tande, ou ka pale pi fò, vwazen an p ap tande non. Sa vle di pou mwen, si w ka prete m yon 2000 goud la pase, ou konprann? Nan konpè m ou ye, ou se yon 2000 goud. Monchè, ou konnen, yon moun gen ki ta fè yon ti travay pou mwen anba a la. M te gen 2000 goud. Moun nan fè travay la pou 3000 goud. M gen 2000 goud kòb avans m ta pote ba moun nan. Kòb ou gen nan mande m. Paske konpè an mwen ye, m p ap ka, m pa ka kite w pase bèl kwen. Monchè, konpè, m pa oblije prete w. M di w konpè si w fè sa pou mwen, m pa konnen kòman pou 2000 goud la, tou plonje w ye la. Tou plonje. Pa pwoblèm non. Ebyen. Anben, kòm se kòm mwen t ap vini, èske w ap tann oubyen? Non, m gon moun ta pral veye wè pi devan la. M ap tounen, m ap tounen. Ah, ebyen, ok. Sa m ou mèt kontinye. Pa pwoblèm non, konpè Lopiso. Pa pwoblèm. Dakò, dakò. Ok. Lopiso. Ok, konpè Chalino. N ap pale wi. Pa pwoblèm, konpè Chalino. Ah, ok, mèsi. Dakò, dakò. Ok, mèsi anpil wi. Pa pwoblèm, pa pwoblèm. Ok. Yon ti mari m prete la lòt jou la, men ki yon moun pran tan yo fè ti mari a, men. Men, m pa konprann. Jodi a fè sa 5 jou, konpè Chalino mande m pran yon ti kòb. 2000 goud. M bay 2000 goud la, men jodi a fè 5 jou, li poko janm brife kontan, li poko janm rele m nan telefòn. E non, lè m bay ti kòb la, li di n ap pale. Li poko janm di m men ti kòb la, li poko janm rele m di ke l ap ka pran ti kòb la. M konn sa m ap fè. M prale lakay la, lakay konpè Chalino la. M pral dèyè kòb la. Si m pa jwenn konpè Chalino la, si se konmè a m jwenn la, l ap degaje ban m kòb la jan l vle. Si se yon plimen l ap ban m pou kòb la, l ap ban m plimen. L ap degaje l ap ban m kòb la. Antouka, ban m ale. Paske jodi a m p ap kite kòb la nan konpè Chalino menm. Antouka, ban m ale. Se pa Tchayino prete on kòb nan man konpè Lobiso. Li pa janm di anyen. Tout tan li soti, li pa janm di me kòb la pou li peye konpè Lobiso. Adje mezanmi, Kiyès? Lobison, wi. Rantre non, konpè. Salut, madanm Tchayino. Salut, konpè Lobiso. Mwen la m poze, wi. Chita non, konpè. Non, m p ap chita. Chita non, konpè, ou pa ka vin lakay komè ou. Kote konpè Tchayino? I pa la non, konpè. Chita non, konpè, pou pale avè l. E, antouka, paske w di m chita, m oblije chita. M prete konpè Tchayino kòb la. Se yon moun. Non, konpè, fò kalme w, kalme w, kalme w, konpè, kalme w. Se yon moun m te konn avè l, m gen travay la, moun nan fè travay la pou mwen. M gen 2000 goud nan pòch mwen, m pote avans ba moun nan. Atò, m jwenn avèk konpè Tchayino, li di m konsa, kote m ta prale, pou m te ka prete 2000 goud. Men piske se konpè m li ye, m pa di se timoun li. Wi, konpè, m pran 2000 goud la, m prete konpè Tchayino li. Konpè Tchayino pa janm rele m, pou l ka di m konsa, men kilè l ap ban m kòb la, men kilè l pa ban m li. Li pa janm di m anyen, jodi a fè sa 5 jou. M vin la jodi a, m pa pral kite kòb la. Non, konpè, Se swa ou ban m plimen oubyen nebèl sa mwen k ap konnen sa menm l ap pran. Non, konpè, ou p ap ka al ake nebèl la, konpè. Non, derespektan, derespektan. Non, konpè, m konnen sa pa bon, men ou p ap ka al ake nebèl la. Anben, m ap pran. Antouka, konpè, m ap ba w yon plimen pou sa. Kòm Tchayino pa la, Anben, sa m ap ba w yon plimen pou sa. Ban yon fwa, ban yon fwa. Ban yon fwa, retire alò. Retire alò, retire alò. Mezanmi, konpè, ou pa ta fè m sa. I bon, konpè, konpè, i bon. Lè nou t ap pran kòb la, nou pa te janm wè sa. Mezanmi, papa Bondye. Moun k ap prete nan men moun vre se derespektan. Bon, kounye a, e si Tchayino parèt la, pou wè se konpè Lobiso k ap fè m bagay sa. Ki jan w ap fè konnen? Men konpè, ou pa t sipoze fè sa, konpè. Mwen ak ou se de komè nou ye. Kòman se m ka pran nebèl la an ankò? Non, m deja peye w pou sa, ou pa ka pran nebèl la. Antouka, m ale. Adje, moun k ap prete nan men moun.